Vwazen an di m se vagabon pou m al pouse bouwèt. E m konnen travay se libète mwen. Wouyy, gade lè l ye mezanmi, nèg la pa kite anyen. Ok. Alo. Wi mon cheri. Kounya la menm, depi maten konsa lè w pati ou pa kite anyen. Sa w ap di konsa? Bon, ou konnen m pa gon goud cheri. Enben degaje w pou rantre yon bagay nan kay lan, si w pa pote anyen ou konnen w pap ka dòmi la. Bondye fè w konnen w pap ka rantre la. Kouman sa? Ah, ou pa ka fè m sa non, ou pa ka fè m sa. Lòtèjou ou fè m dòmi atè deyò a, tout frape m frape pòt la, ou se yon biznis ou gen avè m kounya. Enben degaje w pou rantre yon bagay nan kay lan, si w pa pote anyen ou konnen w pap ka dòmi la. Bondye fè w konnen w pap ka rantre la. Enben ok. Ah, m ap vin ak ti kòb la, m ap vin avè l. M ap vin avè l. M gentan fè kòb. Ebyen ok monchè, pa gen pwoblèm non. Ok, m rele patnè a menn anvan m ale. M pa vle misye pa, pou misye pa nan kwafè a. Ye Davido, sa k gen la menm? Sa k gen la Pablo? Wi, m nan kwafè a. Enben pa gen cho non, m ap rive sou ou kounya la menm. Pa gen danje. Yes. Nèg la tèlman nève m, menm kle machin mwen l fè m bliye. La. Chè, yon ti bagay m ap chache la, yon ti pyès m vin jere may mwen la menm. Ah, degaje w. Yo ka jere m. M pa koupe cheve a non, papa. Chita, chita. Pa gen presyon, m depoze sa la. M ap jere w baz. M prese, m gon moun k ap tann mwen an ijans la. Pa gen cho. Lage, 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 lage. Kounya m ap voye w. Gen dawa. Ah, ou konnen. Baz, m pa konprann anyen non, menn. Sa pase m wè gen plis rad ke miwa menn. Yo, sa k genyen menm? Fi a e papa. Yo, m pa nan mouvman tchatchat non frè. Si w konnen w pa ka jere m, jòs di m m vire do m m ale. M ap jere w monchè. Mete m cho, lage m cho, lage m cho. Yo, zo femèl m pral tcheke la man. E vre? M pa konprann anyen non menn. Lè ap mache sou mwen wi baz. Ah monchè, poze sou. Ou la, ou te nan bòs ou chanje bò, m pa konprann anyen menn. Sa k gen la bòs la? Anfòm wi baz. Shit man. Monchè, cheve m te vin koupe la wi. Ah ou mèt pase baz. Zanmi m, ti chita nan bòs la pou m ka bay. Sa k pase la? Ah, ou konn la ye monchè. Shit man. Ah, m prese anpil la wi frè. Ah, poze son monchè. Poze son. Oh! Kisa? Sa k pase la baz? Ah, m ap jere w monchè. Kòman sa ye la menm? M ap jere w, ou konn bagay yo. M ap jere w monchè. Yo, kyèt! Ou konnen m pral travay men. M pral travay m prese men. Shit, baz, ban m di w yon bagay, ou pa respekte moun non. Chita monchè, chita. Non, ou pa respekte moun non, baz. Gade paske m gen figi saj la wi menn. Ou te di m konsa w ap koupe cheve m, m pral travay men. Sa pase la? Ok, ok, ok. Ok, mèsi. Non, men se yon grenn chès mwen bezwen, sa l ye la? Ok, mesye, m ap jere nou. Yo, m pa konprann misye menm non, menn. Ok, ok. Bon, sa pa bezwen fache non, menn. Pa fache? Son chès m ap ba ou, m ap gentan jere w. Kouman w pa fache a? Ah, ou konn nan Demagoji Barbershop nou la, nou bay tout moun sèvis. Kòman li rele? Demagoji Barbershop. Yo, wè, si w konn non konsa. Sa gen la menm. Sa gen la fanmi. Bon, ou te di m vin jwenn ou, men ou di m pa gen ankenn moun la, m vini, men gen tout moun. Non, monchè, imajine w. Kote m pran la? Kote m pral chita la menm? W ap chita la menm. Baz mwen. Ah, men ou pa ka fè m bagay sa. Kisa? Ki kote m pral? Gason m ye, men w ap vle m al chita nan fouk gason menm. Baz, m p ap ka rete non. Ah, monchè. Non, misye gentan bay cheve menm. Sa e ou wi. Baz, mwen menm m p ap ka pe w non, baz. Sa k pase la? Sa k pase la, mesye? Kòman? Ok, mesye. M ap jere nou tout, mesye. Non, m pral travay wi, menn. M pral travay, m di w sa, menn. M konnen. Lè fini m gentan bay nan cheve m deja, menn. Ah, men m te kòmanse fè yon tchas pou misye tou, wi. Poze son, monchè. Di nou m ap jere nou, mesye. Nou oblije? Ou genlè pa tande pale de shop la bò isi a la. Fucking nou bagay demagoji, kisa sa? Demagoji barbershop sa l genyen? Sa l genyen? E madanm mwen ki vin mete bagay sa yo la mesye. Bisantnè menm wè ki bann makiyaj devan m nan ti pil tablo, man ki kote? Talè yo baz. Shit mesye. Picasso genlè te pase la? Ye. Fon ti silans frè.